Bonjou ou bonswa tout moun, kòman nou ye? Jodi a mwen kontan ansanm avèk nou. Non pa m se Banyèl. Nan videyo sa, n ap montre w kòman pou w kapab li yon patisyon byen rapid. Sou chanèl sa, n ap fè w konnen ke nou poste videyo ki gen rapò avèk mizik sèlman sou li. Si ou sou chanèl la pou la premyè fwa, n ap mande w pou w kapab abòne avèk chanèl la e aktive l sou klòch notifikasyon yo pou w kapab jwenn nouvo videyo nou a chak fwa ke nou poste yon videyo. La nou gen yon pòte ki genyen 5 liy e 4 entèliy ke yo ekri nòt la sou liy yo ou sou entèliy yo. E nou genyen kle de sòl ki w ap jwenn pandan ke w ap li yon patisyon, ki se yon siy ki pèmèt ou konnen non nòt yo, ki pozisyone sou dezyèm liy nan e ki jwe avèk men dwat sou klavye a. Se poutèt sa ke nòt ki pozisyone sou dezyèm liy nan rele sòl, paske se sou li kle de sòl chita kò l. E nou genyen nòt sa ki anba premyè liy nan ki travèse avèk yon ti trè ki rele do. E nòt ki pi wo anba premyè liy nan rele re. Nòt ki sou premyè liy nan rele mi. Nòt ki sou premyè entèliy nan rele fa. Nòt ki sou premyè liy nan rele dezyèm liy nan rele sòl, la, si, do, etsetera. Plis nòt la ap moute sou pòte a, se plis ke son ke l reprezante a ap egi. E plis ke nòt la ap desann sou pòte a, se plis ke nòt ke l reprezante a ap grav. Pa egzanp la, ou soti nan do, re, mi, fa, sòl, la, si, do. Ou kapab rekòmanse ankò. Pa egzanp, si n ap li nòt yo, n ap fè l 2 oktav, osinon nou kapab fè l plis tou. N ap wè se do, re, mi, fa, sòl, la, si, do. Pa egzanp la, lè m soti nan do grav pou m rive nan do egi, mwen kapab rekòmanse pou m rive nan yon oktav ki pli egi. M kapab di do, re, mi, fa, sòl, la, si, do ankò. Sa vle di m kapab kontinye endefiniman. E nou genyen kle de fa ki malerezman pa li menm jan avèk kle de sòl e ki souvan jwe avèk men goch sou klavye a. Kle de fa pozisyone sou katriyèm liy nan. Poutèt sa, nòt ki pral pozisyone sou katriyèm liy nan, l ap rele fa. Pa bliye nan mizik, nou konte nòt yo soti anba pou moute. Nòt ke nou genyen anba premyè liy nan ki gen yon ti trè ki travèse l la an kle de fa, li rele mi. E dezyèm nòt ki anba premyè liy nan rele fa. Sòl, la, si, do, etsetera. W ap remake, lòske nou te genyen dezyèm entèliy nan sou sòl, li te rele la. E lòske nou genyen l an kle de fa, se nòt do ke nou jwenn sou li, ki se do grav. E pou n kontinye, nou jwenn se re, mi, fa, sòl, la, si, do. Lè n rive sou premyè liy siplemantè ki nou jwenn anlè premyè 5 liy yo, lè sa a nou rive nan do, li kapab rekòmanse l ankò. E nou genyen de siy ke n ap souvan jwenn nan yon pòte lòske n ap li yon patisyon, ki se dyèz e bemòl. Dyèz la li menm, lòske ou jwenn li sou pòte a, li moute nòt la de yon demi ton pli egi. Sa vle di, li moute l de yon demi ton. Si m te genyen fa, lè m vin genyen fa dyèz, se nòt nwa ki answit li a. Gen yon bemòl, li desann nòt la de yon demi ton. Pa egzanp, si n te genyen si, lè l vin bemolize, li desann de yon demi ton pi grav. Sa vle di, nòt nwa ki answit si a, ki pi ba ke si. E nou kapab genyen dyèz la avèk bemòl la nan kòmansman pòte a, sa vle di nan amòti a. Lòske nou ta genyen de dyèz sou pòte a, sa vle di tout nòt fa e tout nòt do ke nou pral jwenn sou pòte sa, li ap do dyèz e fa dyèz. Se pou rezon sa ki fè m mete fa dyèz e do dyèz. Sa vle di pandan tout mòso a nèt, depi ke genyen fa dyèz avèk do dyèz ki se de dyèz nan kòmansman pòte a, li vle di ke tout fa e tout do ap dyeze. E de menm, lòske n genyen de bemòl ki se si bemòl e mi bemòl nan kòmansman pòte a, osinon n te kapab di nan amòti a, li vle di ke tout si ke w ap jwenn nan mòso sa, li ap bemolize e mi an tou, l ap bemolize. Sa vle di l ap desann pi ba ke nòt ke l reprezante a. E nou genyen pwen de pwolongasyon yo. Pwen pwolongasyon an, kisa li menm li ye? Se pwen ki ogmante valè nòt yo sou rit mizik la. Pa egzanp, nou konnen yon blanch ki vo 2 tan. Men, lòske blanch lan pwente, li vin vo plis ke 2 tan paske pwen an ogmante mwatye nòt la. Lòske nou bezwen mwatye de 2, se 1. Ebyen, si nou te genyen yon blanch ki te vo 2 tan, lòske li pwente, li vin egal avèk 3 tan. E nou genyen yon nwa ki vo 1 tan, lòske li pwente, li vin egal avèk 1 tan edmi. Sa vle di, li vin pi long ke tan ke l te vo a. E nou genyen silans yo tou, ki ou dwe konnen kòman pou fè yo. Pa egzanp, nou genyen yon soupi ki egal avèk 1 tan. Lòske ou jwenn li sou patisyon an e ke ou pral dechifre a, w ap fè 1 tan an silans ke ou pa jwe. E nou genyen demi poz ki egal avèk 2 tan. Lè sa a, ou fè 2 tan an silans. E nou genyen lapoz ki vo 4 tan. Li menm, depi l chita nan yon mezi, li okipe mezi a nèt. Sa vle di, pa gen okenn nòt ki ap mete nan mezi sa. W ap fè yon mezi an silans. E nou genyen demi soupi ki egal avèk demi tan. E nou genyen le ka de soupi ki egal avèk yon ka de tan. Sa vle di ki pi pase pi vit ke yon demi soupi. E nou genyen mezi a. Ap remake genyen yon lòt siy diferan sou pòte a, ki se C. Siy sa yo te kapab reprezante l avèk yon mezi 4 si 4. C a ki siyifi ke fò l gen yon mezi ki avèk 4 tan. Sa vle di chak mezi yo dwe genyen 4 tan. Nan mizik, tout mezi yo sipoze genyen menm kantite de tan. Sa vle di chak mezi yo dwe egal. Nou gen mezi 1 ki egal avèk mezi 2, mezi 2 ki egal avèk mezi 3, mezi 3 ki egal avèk mezi 4. Sa vle di menm kantite de nòt premyè mezi a genyen, dezyèm nan sipoze genyen menm nan tou. Sa ka rive yo pa nan menm figi de nòt, men menm valè de tan. E nou genyen dènye siy ke n ap jwenn sou pòte a, ke n ap pale de li jodi a tou, ki se lyezon. Lyezon an, sa l fè, lòske yo jwenn de nòt sou menm degre, ou jwenn ti trè sa ki fèt menm jan yon ti koub. Li vle di ke ou dwe pase nòt sa yo nan yon sèl tan. Sa vle di, pou pase nòt sa yo kòm yon sèl nòt. Nou genyen yon nwa ki se do, e nou gen yon dezyèm nwa ki se toujou do. Ebyen, lòske nou wè l konsa, n ap sèlman jwe premyè nòt la e n ap kenbe l pou l dire 2 tan. Paske nou genyen premyè nwa ki vo 1 tan e dezyèm nwa ki vo 1 tan. W ap tikman jwe premyè a epi l ap egal avèk 2 tan, w ap kenbe l pandan 2 tan epi jiskaske ou kontinye nan nòt presedan yo. Alò se tout sa ke nou te vle di w jodi a de kòman ou kapab li yon patisyon byen fasil. N espere ke ou te enjoy videyo a. Pa bliye, si ou te renmen videyo a, kite yon ti pous pou nou e abòne avèk chanèl la pou w kapab jwenn tout nouvo videyo nou yo. Nou espere kwaze avè w nan yon lòt videyo.